Ti John tou koupe sa. Se toujou, ah ok. W ap viv pou kò w, pa vre? M ap viv a manman m. Ah ok, sa vle di ou kay manman w toujou? Non, men m ap viv avè l. Sa vle di manman w ki lakay ou? Wi. Ok. Kisa w fè? Èske w prè pou met manman w deyò pou fanm nan? Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Èske m prè pou met manman m deyò pou fanm nan? Enhen. Manman m fè vit deja. Met manman w deyò. Kwa se gen isit? Se met gen moun nan deyò. Manman m fè vi m deja, se moman pou m fè vi pa m. Ou wè timoun, timoun ooh. Timoun e bon ti bèt wi. Kwa se gen isit? Ou ta met manman w deyò pou mwen? Alèz, alèz, m dakò avè w wi. Ah, les problèmes sont beaucoup. Pwoblèm yo miltip. Ou ta met manman w deyò pou mwen, Max? Sa e vòlè li menm. E vòlè. Ou ta met manman w deyò, mwen ta gen kè fè sa? Kòman si m t ap gen kè? Sa pa depan de jan w ap vini. Si w sou fè bagay serye. Kèlkeswa jan m te vini, m pa kwè w ta sipoze menm mete manman w deyò pou yon fi. Daprè kisa? Solisyon m se mouri. Pou mwa. Kèlkeswa jan m ta vini nan vi w, m byen viv avè w, m doloto w, m chouchoute w, m pa kwè w te ka vle mete manman w deyò poutèt yon fi. Kounya la di m mete deyò a nan ki kontèks? Mesdemoiselles, messieurs, mesdames, messieurs, mes mes dieux. Pwoblèm yo miltip. Non, paske gen gason ki toujou di yo pa viv menm kote a madanm yo, pou manman yo, alò pou fanmi yo la alò. Sa depan, sa depan, sa depan. Sa depan. Gen moun ki renmen ni manman yo, ni madanm yo, sa vle di yo pa ka viv lwen yo. Ok, si mwen avè w nou ta rive pou nou ap viv menm kote, ou t ap asepte viv avè m epi manman w la oubyen ou t ap sòti kite manman w oubyen ou t ap fè manman w al ret yon lòt kote? Nou te ka viv nan menm zòn nan, men nou pa t ap viv nan menm kay. Sa e vi pa m. Manman m fè vi pa l deja, mwen sa e vi pa m. Sa vle di m t ap viv avè w, epi mwen menm m t ap mete manman m sou kote, sa vle di nan menm zòn nan, nan yon lòt kay. Sa m ap fè a pa gen pale anpil. Sa m ap fè pou ou a l ap bon pou ou. Met yon blòk sou do l mwen tanpri.